Avèk nou? Gen moun ki resevwa lapè a, ki te malad, ki pa malad ankò. Gen moun ki resevwa lapè a, ki te chich, ki pa chich ankò. Gen moun ki resevwa lapè a, ki te posede, ki pa posede ankò. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki resevwa lapè a, konplo te fèt sou do yo, li kraze. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki resevwa lapè ki pa t pou te pase ane sa. Non sèlman yo pase, e y ap wè ane 2023, e y ap wè tout tan Bondye te mete sou lavi. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Mwen deklare sou lavi w, pandan w ap resevwa lapè a, se pou w santi reyèlman ou libere. Yon lòt fwa ankò, lapè Bondye avè w. M te rive nan yon legliz yon lè, mwen jwenn yon ansanm de moun y ap kenbe ponyèt yo pou rantre avèk yo paske yo malad. Mwen jwenn yon lòt kategori, se pwoblèm yo genyen, pwoblèm manje. Y ap chèche jwenn pastè a, otorite a pou soulaje yo. Gen se nan zye, se nan tèt, se nan vant yo malad, gen se moun ki ansent ki pa ka fè pitit. M te gade toutotou de mwen menm, mwen wè m pa t vin pou youn nan rezon sa yo, mwen wè m te vini pou m adore Bondye. Se bèl bagay lè w vini nan Bondye pou adore. Konbyen moun ki vin adore la maten an? Menm si w malad, pa gade maladi a. Menm si w gen pwoblèm, pa gade pwoblèm nan. Men vin adore bon, adore Bondye. Donk, frè m avèk sè m yo, nou salye w trè fò maten an. E nou kontan pou nou ansanm avèk ou. E nou kontan wè w. E nou te pwofite okazyon an pou nou kite legliz nou maten an, pou ke nou te kapab pase jounen sa a ansanm avèk ou e fè kèk analiz de ou menm. Donk, mwen genyen anpil chagren nan kè mwen tou, paske mwen wè aprè yon misyon Bondye te konfye nou isit, nan 28 novanm, nou fin fè misyon an, donk li kominike nou yon 40 jou pou nou fè ansanm avèk ou. Men se kòmsi m wè 40 jou a fèt san ou. E mwen santi m te jennen lè pastè Batis la te vini avantyè, li te repwoche nou anpil, tandike la prèske plen moun jodi a. Li te di yon gwo tanp konsa, kòman fè se ti ponyen moun sa ki ladan l? Tandike jodi a, nou wè genyen anpil moun e asanble a gen anpil moun. A Lazil, lè nou ekri yon moun, nou envite l pou l ansanm avèk nou, se nou k vin chita nou tann li. Èske nou konprann sa m ap di a? Se tout asanble ki vin chita epi ki tann moun nan, ki resevwa moun nan. Donk, e nou vrèman, m vrèman tris maten an lè m wè se konsa sa ye. Kòm revèy la poko fini, e nou priye anpil, e nou p ap kache di w sa Bondye revele nou pou legliz la. Bondye pale avèk madanm mwen nan vizyon, li di m ke legliz la se yon legliz tout kalite moun. E m ap di w Bondye pa bezwen plizyè kalite, li bezwen yon sèl kalite. Ranje koze w selon tout kalite moun nan, paske Bondye pa bezwen ni de ni twa kalite, li bezwen yon sèl kalite de moun ki se kretyen. Gen moun legliz la tou ki gen anpil pwoblèm. Ou ka konprann, m ap deplase nan vizyon pou m ale kay kèlke moun mwen konn isi a, se traktè k ap fè wout pou mwen pou m rantre lakay yo. E gen moun, kay yo chaje avèk pikan. E nan pikan kandelab yo gen gèp ladan yo. Atansyon legliz la. Donk, m pa konnen pou ki rezon Bondye voye nou la, men e pa travay nou pa gen lakay nou pou nou fè, nou kite yon asanble. E nou vin pase tan ansanm avèk ou. E pandan m la, Bondye revele m yon lòt misyon ankò. Aprè nou sot la, nou pral nan misyon an. Degaje w. M pa konnen rezon an, men nou bezwen lapriyè. Bondye revele nou 3 jèn pou nou fè ansanm avèk ou. Nou ta swete jwenn ou pou nou jene ansanm. Paske semèn sa la nou konte fè l isit epi nan wikenn nan nou prale. Mwen kwè aswè a gen legliz ki envite, demen swa osi. E apati de madi, mèkredi, jedi, sekretè a ap gentan kominike w kòman n ap fè jèn yo ansanm avèk ou. Pou ki rezon jèn nan? Lavwa de Dye fè nou konnen nan tout kalite moun legliz la genyen an, ou bezwen fè jèn de konfesyon. Ou bezwen konfese pou mande Bondye padon, paske gen anpil nan nou ki dewoute e ki menm al kay bòkò, ki nan lòt bagay ki pa bon. Donk nou bezwen priye pou nou mande Bondye padon, pou mande Bondye fè nou gras e pou legliz Bondye a kapab kore, paske lè a rive. Bondye beni nou. E pa san rezon tèm sa ap preche, chercher et invoquer l'Éternel. Mwen kwè aswè a ap gen legliz ki ansanm avèk nou. Nou swete legliz la vini an foul pou nou resevwa moun yo. Èske nou konprann? M pa konnen, men mwen wè gen yon fredi ki fò epi m pa konn si e frèt. E si e frèt, nou frèt donk nou ta mete gwo rad manch long sou nou. Hein fi yo? Donk nou te kapab vini ansanm pou nou adore Bondye. Tout kote yon moun te kapab preche maten an nan Bib la se nan li fè referans avèk Ezayi 55 vèsè 6. E malerezman m pap preche maten an. M ap sèlman poze w yon kesyon, ou menm ou pral elabore l, ou pral preche tèt ou. Èske ou dakò? Ou dakò pou w al preche tèt ou maten an? Ok. An nou li ansanm avèk mwen nan Lik. Lik oubyen Lik, chapitre 18, vèsè 18 pou rive nan vèsè 22 b, sètadi m p ap fin li tout vèsè. Lik chapit 18, Lik chapit 18, vèsè 18 pou rive nan vèsè 22 b. Kòm lakoutime, èske legliz la kapab fè yon ti kanpe pou nou kapab li pòsyon sa a? N ap li l nan kreyòl. Youn nan chèf jwif yo mande Jezi, Bon Mèt, ki sa pou m fè pou m resevwa lavi ki p ap janm fini an? Jezi di li, Poukisa ou rele m bon? Se yon sèl bon ki genyen, se Bondye. Ou konnen kòmandman yo, Pinga ou fè adiltè, pinga ou touye moun, pinga ou fè, alò, pinga ou vòlò, pinga ou fè manti sou moun, respekte papa ou ak manman ou. Nonm lan reponn, Mwen swiv tout bagay sa yo depi m te ti ti kat kat. Lè Jezi tande sa, li di l, Ou manke yon bagay toujou. Bondye beni w. Ou mèt chita. Ki sa Jezi di l? Ou manke yon bagay toujou. Maten an, men kesyon mwen vin poze w. Èske pa gen yon bagay ou manke? Bondye beni legliz la. Ki sa m vin di maten an? Èske pa gen yon bagay ou manke? Ki kesyon m vin poze a legliz maten an? Èske pa gen yon bagay ou manke? Fè yon refleksyon maten an. Reflechi sou lavi w pou w wè èske pa gen yon bagay ou manke. Se avèk sa sèlman m ap kite w ale maten an. M pa pral pale anpil nan tèt ou. Se ou menm ki pral elabore sa. Se ou menm ki pral imajine l, se ou menm ki pral kalkile l, se ou k ap ka reponn kesyon an. Èske pa gen yon bagay ou manke? Gade frè bò kote w la nan. Di l, èske pa gen yon bagay ou manke? Sè l, èske pa gen yon bagay ou manke? Èske pa gen yon bagay ou manke? Se sa sèlman nou vin di maten an. Vwala ke jenòm nan, m p ap fè kontèks ni imaj maten an. On sèl kesyon m vin poze. Èske pa gen yon bagay ou manke? Dakò? Jennonm nan, se te yon jennonm ki te rich. Se te yon jennonm ki te rich. Men gon bagay ki enterese l. Èske w la? Ki plis ke lò, ki plis ke richès ke li te kapab posede yo, li vin kote Jezi. Li vin kote kiyès? L al chèche wè Jezi. Hein? Avèk yon kesyon, li vin entèwoje Jezi avèk yon kesyon, m te kapab di ki gen anpil enpòtans, paske li kesyone Jezi sou lavi etènèl, sou lavi ki p ap janm fini. Èske w konn pran ti tan dèfwa pou pale avèk Bondye sou lavi, sou vi espirityèl? Èske w konn pran de tan èske w konn pran du tan dèfwa pou imajine sou vi espirityèl ou, ou fè yon depoze sa w genyen yo? Mesye a depoze richès li yo, l al chèche Jezi, li di, Mèt, kisa pou m fè pou m gen lavi ki p ap janm fini an? Men ann analize fraz sa a, li di, Bon Mèt, kisa pou m fè? Jezi reponn li, Poukisa ou rele m bon? Bondye beni w. Sa a ou dwe eklèsi sou li. Paske se yon Jwif ki t ap pale avèk Jezi, yon Izrayelit. Li rele Jezi bon. Jwif yo, ou konnen sa byen, yo pa t kwè nan Jezi. Yo pa t kwè ke Jezi te sòti de Bondye. Poutan Jezi te gen yon nati divin. Èske w la? Lè misye di Jezi bon an, e Jezi di l se sèl Bondye ki bon, sètadi ke Jezi wè reyèlman misye revele nati de Dye ki nan Jezi a. Èske w avèk mwen la? Jezi di, Poukisa ou rele m bon? E si w rele m bon, sèke nati divin ki nan mwen an, Bondye revele l a ou, a ou menm. E ou se yon òm de Dye, ou ka jistifye m kòm pitit bon, kòm pitit Bondye. E se sa k fè jennonm nan te di, Bon Mèt, kisa pou m fè pou m gen lavi ki p ap janm fini? Kisa pou m fè pou m eritye wayòm nan? Kisa pou m fè pou m rantre nan peyi kote Bondye wa a? Kisa pou m fè? Se enpòtan, men byeneme, Jezi ale nan lalwa avèk mesye a paske Jezi te sou tan lalwa. Se te sou tan lalwa diskou sa a te fèt. Jezi di, Ou konnen kòmandman yo. Ou konnen kòmandman yo? Humm Pinga ou fè adiltè, pinga ou touye moun, pinga ou vòlò, pinga ou fè manti sou moun, respekte papa ou ak manman ou. Jennonm nan di, Sa va, depi m te tou piti, Mwen fè tout bagay sa yo. Se te yon òm de lwa ki t ap, se te yon obsèvatè de la lwa, ki t ap obsève lalwa Moyiz la a la lèt. Jennonm nan di, Mwen fè sa yo deja. Pa gen pwoblèm. Sa Jezi pral di nan vèsè 22 a, pa gen anyen ki ka kache devan Bondye. Pouvi ke Jezi gen yon nati de Dye, Jezi pral di jenòm nan, li pral li panse l, li pral li kè li, e m ap di w sa maten an, Jezi konnen kiyès ou ye tande. Jezi konn kè w, Jezi konn panse w. Jezi pral di jenòm nan konsa, Ou manke yon bagay toujou. Ou manke yon bagay toujou. Se la nou te bezwen rive avè w wi. Ou manke yon bagay toujou. Ou batize? Ou se manm legliz la? Ou se youn nan responsab yo? Maten an ou gen pou fè refleksyon sa. Ou. yon bagay toujou? Èske pa gen yon bagay ou manke? Sa konsène vi espirityèl ou, vi enteryè ou. Sa konsène kondisyon de vi ou maten an. Legliz mwen sa. Èske pa gen yon bagay ou manke? Poukisa yo priye avè w de fwa, yo priye avè w twa fwa, ou pa geri? Èske pa gen yon bagay ou manke? Poukisa? E poukisa ou pa janm santi la prezans de Dye? Ou pa janm santi la plenitid di Sentespri? Poukisa? Kèlkeswa adorasyon k ap fèt la, ou pa gon kouran k travèse w. Èske pa gen yon bagay ou manke? Poukisa w al dòmi san priye? Poukisa priyè pa enterese w? Èske pa gen yon bagay ou manke? Jennonm nan, lè l fin di Jezi sa, jennonm nan konnen l bon. Jennonm nan konnen tout bagay oke. Gen moun d'une manière visuelle, ou wè nan yo se moun k ap sèvi Bondye. Èske w la? Se moun k ap sèvi Bondye sou aparans yo, sou karaktè yo, sou figi yo. Poutan, magouyè pase yo, fentè pase yo, hein, vòlò pase yo. Dèfwa yo vòlò avèk plim, des voleurs intellectuels. Èske w la? Yo vòlè pa entèlijans. Èske pa gon bagay ou manke? Ou pa ipokrit jiska mentenan? Gade pou wè, gade pou wè, gade pou wè. Fè yon oto evalyasyon, evalye ou menm maten. Èske pa gon bagay ou manke? Ou pa santi w ipokrit? Devan m, ou ban m akolad, ou ri avè m. Dèyè do m, Dèyè do m, Èske pa gon bagay ou manke? Hein? Ou rankine, ou gen rankin? Hein? Èske pa gon bagay ou manke maten an? Se yon refleksyon sèlman pou fè. Evalye w, evalye w, evalye tèt ou maten an pou wè èske pa gen yon bagay ou manke. Poukisa w ap priye epi se konsa sitiyasyon an ye toujou prezante pou ou? Hein? Gade pou wè si w pa manke yon bagay. Poukisa w ap jene, w ap rele Bondye, ou se yon bon dirijan, w ap travay, epi pou vi w se konsa l ap pase? Gade pou wè, èske w pa manke yon bagay? Gade pou wè, èske pa gen yon bagay ou manke? Gade pou wè wi, gen moun la si w ap chèche ou ka jwenn ou chanèl. Petèt sa w manke a se chanalite k ap domine w. Gade pou wè feblès la. Gade pou wè feblès la. Kisa l ye maten an? Jenòm nan te fè yon bon travay. Li deplase l al kote Jezi pou l keksyone Jezi sou lavi etènèl. S on bon bagay. Ou vin legliz maten an, s on bon bagay. W ap chèche Bondye maten an, s on bon bagay. Ou grave, ou monte la, s on bon bagay. W ap chante, s on bon bagay. Wi, ou vle rive bò kot Bondye, s on bon bagay. Men gade pou w wè, èske pa gon bagay ou manke? Jezi di nonm nan, atansyon! Ou manke yon bagay. M pa vin preche w maten an, men m vin fè w ede w fè yon analiz oubyen yon refleksyon. Ou wè talè a, m pa t li rès vèsè a. Lè Jezi fin di nonm nan sa, Labib di, nonm nan tris. Jezi di nonm nan, ou manke yon bagay. Ki bagay li ye? Vann tout sa ou genyen, separe lajan bay pòv, aprè sa wa gen yon richès nan syèl la, epi vin swiv mwen. Amèn! Jezi ba nonm nan repons, vèsè 23 di, Men pawòl sa a te fè nonm nan lapenn anpil, paske li te gen anpil byen. Jezi pral rakonte ilistrasyon ki pral di ke l ap pi fasil pou yon chamo rantre pase nan yon je zegwi ke pou yon nonm rich rantre nan syèl la, paske misye vin gen lapenn nan kè l. Pandan li t ap vini an, li te gen kè kontan. Li te vle gen lavi etènèl. Men lè Jezi di l sa pou l fè, li tris. Li gen lapenn. Lè yo revele pwoblèm ou an, si Jezi ta revele pwoblèm ou an, ki konpòtman w ap genyen maten an? Bondye beni legliz la. Kòman w ap santi w si toutfwa Bondye ta voye yon sèvitè vin di pèp mwen sa, men pwoblèm legliz la? Ou ap dakò oubyen w ap chite? Ou komite se vre, ou fè pati komite k ap dirije. E si yon jou yo ta revele feblès ou a, ki konpòtman w ap genyen? E reflechi, m vin ede w reflechi maten. Reflechi, m vin ede w reflechi maten. Hein? Ou vle sove? Petèt gen feblès ou gen lakay ou, ou pa t janm konnen. Men si yo resi revele w li, w ap vire, w ap kite sa oubyen w ap swiv Bondye? Jennonm nan vire wi, jennonm nan te ale. Li vin chèche lavi etènèl. Yo montre l chemen pou l gen lavi etènèl la. Pou la, li pa dakò feblès li a. Paske li te atache avèk richès li. Li atache avèk byen. Nonm sa a te chanèl. Li te konvwate byen li yo. Li pa t dakò pou l te dezatache l avèk richès yo. Li pa t dakò pou l te renmen yo mwens, pou l te bay Jezi priyorite nan lavi l. Nonm sa a pa t vle separe sa l te genyen. Li vire l ale. Si feblès ou a revele maten an, kòman w ap santi w? Èske w ap dakò? Si yo di w sè entèl, men kòman w ye wi, se pou w chanje, èske w ap dakò? Si yo di w frè entèl, men defo ki revele lakay ou a wi, sa si w pa chanje oubyen si w pa dakò l, w ap priye Bondye anven, èske w ap dakò? Hum? Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquez-le tandis qu'il est près. Gade pou wè maten an, èske ou pa manke yon bagay? Èske pa gen yon bagay ou manke nan lavi w? Kòman fè legliz ap fè tout aktivite sa m pa la? Sa k kenbe m? Sa k anpeche m? Dèfwa se ògèy, dèfwa se yon parès, dèfwa m p ap vini pou yo pa wè l gen anpil moun pou yo ka dekouraje. Èske w pa manke yon bagay? Èske pa gen yon bagay ou manke? Ou legliz la, ou gen yon ti gwoup, ou gen yon ti klan, w ap fè separasyon, ou divize l, ou fann li. Èske w pa manke yon bagay? W ap chèche lavi etènèl, se vre. Fè yon oto evalyasyon maten an, evalye lavi w. M pa vin di w twòp bagay maten an. Paske y ap preche Ezayi pita, vin tande mesaj nan Ezayi a. Bondye beni w wi legliz la. Mesaj Ezayi a se pou aswè a li ye, vin tande. Men pandan w ap sot la a, pa janm bliye sa non, pandan w ap sot la a, al evalye tèt ou. Lè w rive chita, pandan w ap retire rad sou ou, di, Senyè, kisa m manke? Jennonm nan te manke yon bagay. Dizyèm kòmandman nan Egzòd chapitre 20 an, li potko fè fas avèk li. Li pantan, li etone, li gen lapenn. Èske pa gen yon bagay ou manke? Senyè Jezi ki Sovè nou, nenpòt ki ras nou ye, nou rekonèt se ou. al kote Jezi pou l konnen kisa pou l fè pou l gen lavi etènèl. Jezi revele nan jennonm nan ke li manke yon bagay. Si l pa t al nan prezans Bondye, èske li t ap konn feblès li a? Si l pa t vin kot Jezi, èske sa l manke a li t ap konnen l?